Nan li an m te genyen. Bwa rache tout lagatè. Chaje lagatè. Antoulèka, nou konn. Sa nan men nou. Jan nou te di w, nou toujou prezan nan kad seri repòtaj nou yo pou nou fè w viv ansanm de dega siklòn Melissa poze. E nou ka konstate la, nou lakay yon peyizan ki genyen kay li ki sanse frape la. Èske se van k frape l konsa? Mwen antoulèka frè m, lè m di sa, van frape m anpil, lè m di sa. Kote m gen anyen menm, pa gen okenn anyen andedan sa ankò. Mezi plan li an m te genyen, bwa rache tout lagatè. Chaje lagatè, antoulèka, nou konn. Sa nan men nou. N ap ka pèmèt vwa w rive pi lwen, n ap ka pran doleyans ou. Konsa, otorite ki konsène yo ap ka pote soutyen yo avè w s'il le faut. Donk, yo wè l, ke kay ou frape. Men kòman w santi w, kòman w viv nan kay la? Èske lè lapli ap tonbe pa rapò a jan nou wè l la la, èske w mouye oubyen èske gen yon bagay ou mete? Jan nou wè la, nou wè yon gòl, èske se kore w kore l pou van pa? Ni andedan wi. Ni andedan ni deyò wi. E de bwa m sot bay andedan la, wè m bay sa deyò a la. Si w gen yon bagay ou t ap mande, kisa w panse l te ka ye? Kisa m panse? Sa nan lide pa nou, sa nou ka panse avèk mwen. M avèk nou. Ok. Èske bannann sa yo, bannann sa yo se pou ou? Tout, tout sa, tout jaden, tout sa. Ok, ok. Nou wè bannann ki tonbe la, epi, ok. Men èske se sèl ou menm ki pran frap sa nan zòn nan oubyen gen plizyè lòt moun? Tout moun, tout moun. Men e pozisyon pa m. Ok. Tout sa yo. Kote m andedan, m sot nan lari andedan. Bagay sa rele anyen ditou, ditou. M gon pyès mayi ki kraze nèt. Ok, ok. Antouka, nou remèsye w, jan nou di l lan, nou pran doleyans lan. Se nou k ap ka pèmèt li rive pi lwen paske nou se medya. Men, moun ki pou bay asistans lan, moun ki pou bay èd lan, s'il le faut a, se pa nou menm l ap ye. Nou remèsye w, mèsi ou te sou Kreyasyon Plis. Ok, dakò, mèsi.